Tout moun debou. E lè yo di nou kanpe pou nou kanpe. Félix, Félix, Félix. Ofisye a k ap pase a. Fè nèg yo pa kanpe nan griyaj la mwen. Mesye, pa tou dwa, mesye. Pa kanpe nan griyaj la. M pa vle. Fè nèg yo pa kanpe nan griyaj la. Fè nèg. Yes, man. Ok, good. Kòman nou ye? Non, non. Non, pa. San Louis con queso, San Louis con jamón, Coca-Cola. Café caliente, acaba. Well, ok, dakò. Yo pran 4 4 2 menm jan. Hein? Sa egziste. Chita la, fòk nou aranje, non? Gade, Julio Montenel. Alo. Sa yon ti Julio dèyè. E misye kote l prale li menm? N ap antre! Kou fran pou ekip nasyonal la. Se Chris Monod ki pral fè l sou bò goch. Èske l ap mete l an fòs kareman? Li mete l an fòs twòk tan. 0-0 entre les deux équipes. L'équipe nationale joue avec donc ses couleurs habituelles, bleu et rouge. Nimewo yo an wouj, men se tou de ble nèt ke ekip la ye. Balon an pral plase nan 5 mèt 50 lan avèk Gadyen Kelon Baptiste. Goldman gen balon an, li pral sant, non, li pa ka santre, li fè woulad la. Atansyon, e balon sòti an touch. Je suis gêné par les spectateurs. Gabriel Michel, la passe en retrait sou Toklo. Toklo ankò sou Gabriel Michel. Gabriel Michel, Gabriel Michel toujou. Li fè pas la nan trou a pou Goldman. Goldman marqué par l'arrière central stoppeur ki mete semèl li. Abit la di e touch pou lekip nasyonal. Gabriel Michel pral fè touch lan pou ki li kite l pou Roosevelt Désir. Roosevelt gen posibilite jwe sou Gabriel Michel. Li fè l sou Carlo Marcelin ki retounen ba li. Balon pou Roosevelt Désir. Roosevelt pral santre. Li santre. Bal long au-delà du deuxième poteau. E déviation de Isaac. E Goldman pa t ka jwe l. Balon pou Toklo. Adwat Toklo. Adwat Toklo. Li mete l anlè toujou, li pa t dwe mete l atè. E Carlo Marcelin gen difikilte pou l te jwe balon an. Et la balle sort en touche. La touche sera assurée par Crispodor Thélusma. Crispodor Thélusma sou Carlo Marcelin. Carlo Marcelin konsève. Carlo Marcelin toujou. La passe pour Joseph Eric Théodore. Eric Théodore bay Isaac li. Isaac pa kapab ranje l pou Roosevelt Désir. E balon an sòti nan limit teren an. C'est donc on remise en jeu au 5 mètres 50. Nous jouons la neuvième minute de jeu de la première mi-temps de ce match. La balle pour l'arrière latéral gauche, Andrew Monroe. Andrew Monroe pouse balon an long, an avan. E se pou Eric Théodore ki fè pas la pou Toklo. Toklo sote, fè tèt an retrè a, men tèt la pa rive. E se Ernso Lawrence ki oblije refoule balon an. E aryè santral la fè tèt la an retrè le plus normalement du monde pou ekip li. Avèk donk kounya le numéro 7, Claire Alexander ki fè pas la an retrè. E kounya on pas an avan, ekip nasyonal la avèk Carlo Marcelin jwe, men semèl, se donk on kou fran an favè de lekip nasyonal. Gabriel Michel sou Toklo, Antoine Saintilus. La balle pour Roosevelt Désir. Wi, li jwenn Carlo Marcelin. Carlo jwenn avèk Ernso Lawrence. Ernso Lawrence pouse balon an avan. Isaac Chauvet pa reyisi jwe balon an byen. Et la balle est jouée par Juan Joseph ki jwe an retrè pou Anthony Modeste. Anthony Modeste, ils sont deux Modeste dans l'équipe de Grenade. La balle pour Crispin Thélusma. Attention Crispin Nord, li wè Goldman, li wè Goldman, li wè Goldman. Goldman rive sou balon an. Balon, teren ekstrèmman rapid. Attention, la passe en retrait pou Roosevelt Désir vit. Roosevelt, Roosevelt pral santre, li santre. Attention, Wilson eseye fè yon de pye kole. Abit la sifle fot an favè de l'équipe de Grenade. Ok, merci. Et la balle est jouée par Anthony Modeste. Anthony Modeste fè long bal an avan. Joseph Eric Théodore fè kout tèt lan. E jwè Grenad la jwe balon an. Chris Monod evite l sòti. Carlo Marcelin pouse balon an pou Wilson. Bon boul. Atansyon Wilson. Drible l, drible l, drible l. Wi Wilson. Al fè gòl la. Al fè gòl la. Al fè gòl la Wilson. Gòl! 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 Excellente phase de jeu! Gòl! Gòl! Alors, on passe de Carlo Marcelin pou Wilson Chevalier ki drible aryè ki t ap make l la, li mete balon an nan gòl la, Jean-Claude Fonrose. C'est tout un exploit, un bel geste technique. E nou di ke ekip ayisyèn nan domine match la de jiska la 13e minit. Ke Ayiti, si kontinye jwe konsa, n ap make anpil gòl. Alors, notre ami Julio Midi qui est avec nous va nous faire ses commentaires. Kòman ou wè bagay la, Julio? Pepe, nou kapab di ke Wilson Pierre se yon nèg ki gen vrèman yon bòn metriz de bal, paske misye fè pran balon an, misye entèsepte balon an, misye metrize balon an, Misye fè kontwòl la, misye voye balon an kote pou l voye l la. E petèt se ankò, non. La balle est jouée à droite avec Anthony Modeste. Anthony Modeste, yon long bal an avan. Fòk nou pa pran gòl nan match la. Nou raple tout moun, fòk nou pa pran gòl nan match la. Un gòl à l'extérieur konte doub. Ti Wilson Chevalier ouvè skò la sou yon pas milimetre de Carlo Marcelin. Wilson a su faire le dribble qu'il fallait. Drib nou sonje ke l te fè deja nan match dyaspora a, menm faz de jeu a. Fwa sa a, il a retenu la leçon. Li mete balon an nan kwen poto goch gòlkipè a, alò ke premye fwa nan match dyaspora a, li te frape l sou gadyen an. Long bal de Carlo Marcelin, bon boul, wi, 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 nan do w, wi, Gabriel Michel, Gabriel Michel toujou, li eseye santre, balon an sòti, le coup, la remise en jeu au 5 mètres 50. Bon boul! L'équipe nationale mène par un but à zéro. Le but a été marqué par Wilson Chevalier, qui part ainsi à marquer sur le troisième but dans sa carrière de jeune footballeur. La balle à gauche pour Patrick Modeste, le capitaine. Ils sont deux Modeste dans l'équipe. Et la déviation de la tête de Ernso Lorenz. La touche sera assurée par Ricky Charles. 1 à 0 en faveur de l'équipe nationale. Ricky Charles kite balon an sòti. La touche pour l'équipe nationale avec Roosevelt Désir. Roosevelt fè touch la, la poitrine de Goldman Pierre ki rate kontwòl la avèk donk yon touch ke Ricky Charles pral fè. Ricky fè l en avant sur la poitrine de François avèk Toklo ki fè pas la an avan pou Isaac Chauvet. Isaac kontwole balon an an 2 tan, li konsève l. Atansyon, kont la favorab. Carlo Marcelin k ap jwe yon match ekstraòdinè la. Li bon, la passe à droite. Wi, wi, atansyon Roosevelt. Roosevelt pral bon, Roosevelt bon, Roosevelt bon. Roosevelt tire. Roosevelt, bal la kontre e Carlo Marcelin pral pran balon an. Non, e Walker, misye arive jwenn balon kanmenm sou Walker. Extraordinaire match de Carlo Marcelin à la passe de Roosevelt Désir k ap jwe yon bon match foutbòl. Roosevelt Désir, li drible, fot abit la e kou fran an favè de l'équipe nationale avèk Roosevelt Désir. Roosevelt Désir ki pral fè li. Atansyon, li kite l pou kiyès? Roosevelt kite l pou Eric. Nou pa, n ap a 1 kont 1 la. Bagay sa pa bon. Wi, fò Enzo Lorentz fè bak avèk donk Eric Joseph Théodore. Eric Joseph Théodore pral balanse. Li balanse, gòlkipè a pran li. Gòlkipè a dirèkteman. Gòlkipè a, nou vle pale de Kelon Baptiste. Le dégagement est fait avec Eric Joseph Théodore. À droite pour Roosevelt Désir. Mete balon atè, Roosevelt. Mete l atè, wi. Atansyon, Gabriel pati. Èske w ap bon, Gabriel? Bon sou li. Tariq Walker mete balon an touch. La touche en faveur de l'équipe grenadienne. La touche sera assurée par Gabriel Michel. Et dégagement de l'arrière. Oula! Bon boul. Carlo Marcelin pou Christophe Thelusma. Demande de 1-2. E jwè a bare Chris Nord. Abit la kite jwèt la jwe. Attention, la balle est jouée en avant. Et dégagement de la tête de Antoine Saintilus. Les deux attaquants de l'équipe, et Juan Joseph, numéro 20, et Jason François sont pris en charge respectivement par Antoine Saintilus et Enzo Lorentz, les deux arrière stoppeurs de l'équipe, arrière central stoppeurs de l'équipe nationale. La balle sera jouée par Anthony Modeste. Anthony Modeste fè touch la. Attention, ballon sorti en corner. Corner de la droite vers la gauche en faveur de l'équipe grenadienne. 1 à 0, but de Wilson Chevalier. Corner tiré, qui sera tiré par Tariq Walker. Li mal choute li. E Eric oblije mete balon an kònè. Se nòmal. Se yon teren difisil, pa bliye li. Eric oblije mete balon an kònè a nouvo. Paske nenpòt vye devyasyon, balon an nan atè a, balon an te ka frape nan yon men. Et la balle sera tirée à nouveau. Walker. Menm jan ankò. E balon an sòti. Le 16 manke frape. Et la balle sera placée au 5 mètres 50. Ekip grenadyèn nan ap jwe nan yon 4-4-2 klasik avèk Jason François nimewo 8 an pwent avèk e Ron Joseph nimewo 20. Yo genyen, atansyon, move degajman, Carlo Mastin jwe balon an, la tèt pou Gabriel Michel ki devye l pou Roussel Désir, Roussel Désir, Carlo Marcelin, Carlo Marcelin jwe avèk Ernso Lorentz, Ernso Lorentz, posibilite pou Wilson, wi, Wilson rate li, oh la, pas sa pa gen dwa rate la, et la balle est jouée par Franklin Baptiste, Franklin Baptiste en avant et anticipation de Ernso Lorentz et la balle sort en touche, la touche pour l'équipe grenadienne. La touche est assurée. Li bat Ernso, li bat Eric tou, Toklo sote e Roosevelt Désir pral degaje, li fè pas la, men pas la pa rantre et la balle sort en touche. La touche en faveur de l'équipe grenadienne avec Ricky Charles. Misye rate kontwòl li a, se Jason François et la touche en faveur de l'équipe haïtienne. Carlo Marcelin byen devye pou Gabriel Michel. Atansyon, Gabriel Michel ap vale teren. Li vale teren toujou. Kisa l ap fè? La pas pou Wilson ki eseye devye. E bal degaje avèk mentnan pou Carlo Marcelin. Carlo Marcelin, li jwe yon tou a. Il n'y a pas hors-jeu. Abit finalman, Shape, le juge de ligne, sinyale hors-jeu a, alors qu'il eût été, à mon sens, plus aisé, plus facile pou Carlo te sòti balon a dwat sou Roosevelt Désir. Bal degaje, Christophe Thélusma reyisi fè kout tèt la. Il n'est pas fort de la tête, mais la patrie est en danger. Li pèdi duel aérien la. La balle pour l'équipe grenadienne avec donc Chris Ben. Balle en retrait, Patrick Modeste. Li gen bò kote li Claire Alexander. Li jwe avèk Claire Alexander. Jwe an avan pou Ricky Charles. Avèk Terry Walker. A nou mentnan. Terry Walker ki gen yon mas miskilè ekstraòdinè. Menm fizik avèk on nonm m ta kab di w, on Rijkaard. La balle pour l'équipe grenadienne. Yo arive konsève balon an. Bon drib sou Crispin Thélusma. Misye te gen posibilite pou l te fè pas la nan twou a la adwat. Li pa fè li. Vwala gon danje la. La pas adwat. La pas agoch sou defans nou an. Danje pou lekip ayisyèn. Byen jwe Ernso Lorentz. Ernso Lorentz pouse balon an pou la pwatrin de Gabriel Michel ki sòti balon an imedyatman pou Joël Désir k ap kase. Wi, fò w kase l menm. La pas pou Goldman Pierre. Goldman Pierre agoch. Li jwenn Isaac, byen jwe osi. La pas pou Roosevelt Désir. Roosevelt Désir. Roosevelt. E drib lan reyisi. Drib la pa reyisi. Piske aryè a antre anndan Roosevelt. E li mete balon an an touch. Li mete mas miskilè l sou Roosevelt. E Roosevelt rete atè. E qu'est-ce qu'on va, il faudra que les médecins de l'équipe nationale montent sur le terrain. E n ap tann doktè Jean-Marie Fritz Henry et son physiothérapeute, son masseur. Nou vle pale de Edouard Jean-Baptiste. Kou touch en faveur de l'équipe nationale d'Haïti. Ce serait un coup dur pour nous que Roosevelt Désir ne puisse continuer le match. Il joue un très bon match jusqu'à présent et il arrive à bien conserver le ballon et en compagnie de Gabriel Michel sur l'aile droite. Les deux soigneurs de l'équipe se préparent donc à venir soigner notre joueur. Gabriel Michel mete balon an atè, li fè sant lan e balon an frape nan kò Ricky Charles e li sòti an kònè, kònè de la droite vers la gauche. Crispolo Thelusma pral fè kònè la, li pral ba li yon trajektwa rantrant. Piblik la pa fè bwi ase, piblik la pa rele ase nan tèt jwè yo. Se yon piblik ki vin gade match antanke konesè, men li pa vin gade match antanke moun ki vin sipòte ekip li. Tankou m ta di w la, e wi, Roussel gen dwa antre, e nèg yo santi yo twò alèz sou teren an. Pa genyen vrèman yon sipò pèmanan pou ekip nasyonal la, men anplis, pa gen yon nwizans kont lòt ekip lan. Nou gen yon piblik ki twò janti, nou gen yon piblik ki twò konesè, paske yo vin gade match la, y ap kontwole èske entèl ap jwe byen, èske entèl p ap jwe byen. Yon bon piblik, se pa yon piblik k ap fè konesè a, se aprè match la pou l fè konesè, paske se sipòte pou sipòte ekip ou, epi sitou nwi lòt ekip lan, fè bwi, rele anmwey, Roussel pral mete do pye a, wo, li mete yon enteryè de preferans, paske l santi ke li p ap twò alèz. Alò, Jean Claude Fonrose, sa w wè? Jiska mentnan, m wè ke ekip ayisyèn nan ap jwe trè byen. Li domine jwèt la. Ekip Grenad la, yon ekip ki trè mwayen, k ap mize sèlman, li jwe an defansif premyèman, e sou kèlke long bal. Donk, il fo ke nou trè pridan, kontinye jwe menm jan an, fonse sou yo, prese yo, paske yo gon, il sanm ke yo yon defansif trè frajil. Donk, si nou jwe la menm fason, Wilson Chevalier sanble jodi a, li vini pou l jwe match la prèske a li menm sèl nan mitan teren an. On fant janm la sou Roosevelt Désir e balon an sòti an touch e erezman pou lekip nasyonal e se donk on remiz an touch pou Roosevelt Désir. Roosevelt Désir pou Eric Joseph Théodore. Eric kenbe balon an. Eric pral balanse. Li oblije fè long bal la. Gen kote l enpòtan. La de pwatrin. Pwatrin de Roosevelt. Pwatrin de Goldman e pwatrin de Tikana. La pas de Roosevelt. Bal ayeryèn. Trè byen jwe Toklo. Toklo frape l nan pye misye menm pou l kapab jwenn touch lan. Très intelligent de la part de Toklo. Et la touche sera assurée par Roosevelt Désir. Roosevelt Désir. La passe pour Goldman Pierre. Goldman konsève li. Goldman eseye pase. Chapo a pa pran avèk mentnan Tariq Walker. Tariq Walker, vrèman on mas miskilè ekstraòdinè. E pas hasardeuse. Men li bon kanmenm. Gabriel Michel eseye fè kont lan. E Ben konsève l. 2 kont 1 an la, mesye. 2 kont 1 an la. E li bon sou nou nan 3 kont 1. La pas, l ap gentan sòti. E la touch an favè de lekip ayisyèn. La balle pour Goldman Pierre ki arive fè batay miskilè la, batay atletik la avèk mesye yo. La balle en avant de Carlo Marcelin, le dégagement de la tête avec Crispin Thélusma. Duel aérien yo difisil pou nou. A poitrine de Ernso Lorentz ki sòti balon an mal e Isaac rive sou aryè a. Aryè a degaje a qui mieux mieux e se Modeste. Carlo Marcelin jwe balon avèk semèl li de la tête, li jwe sou Gabriel Michel k ap drible. Non, l fè pas la pou Goldman. Goldman pa reyisi sòti balon an e la balle sera dégagée avec par l'équipe grenadienne et avec entre Saint-Ilus ki kite balon an sòti avèk Saint-Ilus ki pral fè touch lan. Saint-Ilus fè touch la pou Eric Joseph Théodore. Joseph Théodore sur Saint-Ilus. Saint-Ilus, Saint-Ilus en avant, men balon an degaje avèk donk lekip nasyonal, pou lekip nasyonal Roosevelt Désir. Gabriel Michel, Roosevelt Désir, Roosevelt Désir en avant, Goldman sote avèk Modeste, e laryè santral stopè, bal pou Eric Joseph Théodore ki balanse balon an. Mwen kwè ke fò ekip la reprann konfyans. Ekip la twò, tankou m ta di w, twò rezinye l. Atansyon, Goldman fè sant lan, Isaac, Isaac nan duel avèk aryè a, e Roosevelt Désir. E Ricky Charles pran balon an sou Roosevelt. Atansyon, Ricky balanse, e pye Ernso frape nan pye lòt jwè a. Eric Joseph Théodore fè flay la. Carlo Marcelin, byen jwe. La passe à droite pou Roosevelt Désir. La déviation pou Gabriel Michel. La tête pou Roosevelt Désir. Gabriel Michel en avant pou Roosevelt Désir. E on degajman ki pòte balon an, on pas an retrè. Atansyon, gadyen an oblije degaje. E la touche pou lekip nasyonal. La touche pou Carlo Marcelin vit. pou Carlo Martinvit. La touche pou Eric Joseph Théodore. Eric Joseph Théodore avèk an avan. Non, pa gen òjè. Pa gen òjè. Pa gen òjè. Pa gen òjè, Isaac. Wi, rive sou li, rive sou li. Ah, Isaac konprann ke l òjè. Julio Midi, sa w wè? Bon, Pepe, m panse l kapab prematire pou n ta fè yon lekti teknik de match la, men tout kondisyon reyini pou Ayiti ta genyen match la. Men gen yon avantaj ke ekip la genyen li pa eksplwate. A remake a chak fwa ke Grenad gen chans pou l eksplwate bal ayeryen yo, enben menm lan kònè yo, nèg yo toujou santre balon an a ras le sol, ki yon dezavantaj pou yo. Sa pa pèmèt ke pou nou evalye ekip ayisyèn nan lan bal ayeryèn yo. E m panse se la feblès majè li. Mèsi, e ekselan kòmantè. E Gabriel Michel pa reyisi pran balon an. Entèvansyon de Carlo Marcelin ki ratisse un nombre incalculable de balles. Misye ap jwe yon match ekstraòdinè la. Crispin Honore rate kontwòl la. Atansyon, le coup de tête raté de Marcelin à nouveau. Li konsève l, li pèdi l. E Grenadye repran balon an. Marcelin pa reyisi repran l. Atansyon, la balle pou Walker ki sòti l adwat. Crispin Honore pa gentan rive. E entèvansyon de Ernso Lorentz ki mete balon an an kònè. Le corner sera tiré de la droite vers la gauche par Ricky Charles. Ricky Charles ki pral choute kònè a pou ekip Grenad la. Gòlman ap make nèg ki pi wo a, se Tariq Walker. La balle est soulevée, danger goal, non, le 16 petit sur sa ligne, vous savez qu'il est roi, le 16 petit, extraordinaire détente, extraordinaire réflexe de le 16 petit, mais extraordinaire réflexe, arrêt réflexe de le 16 petit. Corner tiré à mi-hauteur, dégagement de Wilson Chevalier, c'est tant mieux, ballon sorti plus ou moins loin. Isaac Chauvet, Isaac Chauvet rate passe là. Attention, et il y a hors-jeu, il y a hors-jeu. Et la balle pour Eric Joseph Théodore. Théodore balance ballon en avant. Attention, nous jouons la 30e minute de jeu. La déviation ne réussit pas. Et la balle est jouée par Andrew Monroe. Tariq Walker, li fè pas la a goch. Atansyon, se Jason ki kontwole balon an. Pressuré par Roosevelt Désir. La balle sort en touche. Je pense que ekip nou an ta gen enterè e pran konfyans, woule balon an. C'est évident qu'ils ont un peu peur. C'est ça, ce qu'on appelle, voilà. Wi, Gabriel, m konnen w ka drible l. La passe dans le trou. Wilson bon, Wilson pral bon, Wilson bon, Wilson bon. Oh là! Oh là! Goalkeeper a gentan rive. Ils sont très frustes techniquement, les Grenadiens. Men m ta ka di, se yon batay teknik kont fizik k ap fèt la. Le dribble à deux touches de Gabriel Michel et la passe dans le trou pour Wilson Chevalier. Wilson pa soulve balon an ase. Il aurait pu marquer le deuxième but avec faute technique ke aryè a fè a. Li arive erite de balon an. E domaj, de toutes les manières, n ap mache. 1 à 0 en faveur de l'équipe nationale. Wi, se kounye a m konprann piblik la. Se sa ki piblik. Fòk nou chante, fòk nou fè bwi. Jwè foutbòl yo pou yo jwe foutbòl. Balon an rive nan dezyèm poto a. Gabriel Michel sote, men kout tèt la pa ka al nan gòl la. Mwen kwè ke Crispo Nord soulve balon an twò wo. Il faut que li fè l pi ba. Lè sa a ke atakan nou yo ki kanmenm pi kout ke grenadyen yo a kapab gen chans jwe balon an. La passe en avant, Eric Joseph Théodore e rate tèt la. Ernso fè degaje Roosevelt Désiré sou balon an. Li eseye kase alò ke li t ap difisil pou li. Labal pou Crisponor Thélusma. Crisponor fè pas lan. Balon pou Carlo Marcelin. Carlo pa t bezwen fè drib la la. Pa t gen drib ditou la. Avèk mentnan Jason ki fè pas la an avan pou Ricky Charles. Le dégagement de la tête de Désir. Labal pou Marcelin. Non, Enzo. Sa Enzo ap fè la? Li pa gen rezon pou l ap kraze la. Jwe foutbòl teknik avèk ekip la. Pa gen danje, misye konn jwe boul pou l mouri balon an, pou l fè pas la nòmalman. Le portier qui va dégager. Pòtye a degaje avèk Jason mentnan. Men de Gabriel Michel. Labal pou Terrick Walker. Byen jwe Toklo. Non abit la, sa pa fot abit la. Kou fran an favè de l'équipe grenadienne. Match éliminatoire de Coupe du Monde. Haïti Grenade. Première sortie haïtienne en éliminatoire de la Coupe du Monde de football 1998. Et Eric Joseph Théodore kite balon an sòti. La balle sera placée au 5 mètres 50 par le 16 Petit qui vient de réaliser un arrêt réflexe dont lui seul a le secret. Le 16 Petit pral degaje 5 mèt 50 lan. Move degajman, se youn nan feblès li avèk mentnan Eric Joseph Théodore ki pral gen posiblite pou jwe avèk Crisponor. Wi, Crisponor pito jwe pas la long an avan, le dégagement de la tête. Wilson, Wilson, sou Crisponor ankò, byen jwe, Kalo bò kote w lan, li fè l long pito, l ap pase tèt bat li, atansyon, e gòlmann pa gentan rive, ekilib lan difisil, ret tann li pa pase devan l, wi, pran l kounya, Toklo, misye bon sou Toklo, la passe dans l'angle mort, balon ap sòti, balon ap sòti nan. E lè yo t ap mezire teren an maten an, e teren an te 70 mètres de largeur, e ant komisè an lan te egzije aske li te genyen mezi ke yo prevwa pou match koup di mond yo, sètadi 68 mètres de largeur et 105 mètres de longueur. La déviation de Isaac, aryè a fè flay la, non l pa fè l, alò ke gòlmann te sou balon an. E Gaby Saintilus fè degajman avèk kwis li. Atansyon, Gabriel Michel an retrè pou Roosevelt Désir. Roosevelt Désir, Roosevelt Désir, Roosevelt Désir, Roosevelt Désir, Carlo Marcelin. Sòti l. Wi, Carlo! E domaj, aryè a te sou balon an. Atansyon, la balle de Gabriel Michel. Roosevelt Désir, Roosevelt Désir pou Isaac. Isaac e Gabriel Michel. Sant la p ap bon, sant la pral bon, sant la pral bon. Wi, wi gòlmann, wi gòlmann, wi gòlmann, Mawoul, wi gòlmann, gòl, bon boul, bon boul. Bon boul! On konbinezon an triyang de Roosevelt Désir, Isaac Chauvet, Gabriel Michel, le centre pour la deuxième vague et Goldman Pierre qui a écrasé la balle au deuxième poteau. Julio Mit. M pa ta kapab pale de gòl sa apeprè san m pa mansyone klas Tigana nan gòl la. M panse ke Tigana fè yon travay ki etale tout klas li nan gòl la. E gòlmann ki jwenn balon an lan pwen pou l fè l la e ki make dezyèm gòl la. Men youn nan bagay ki enpòtan mwen menm, Pepe, m panse gòl sa li enpòtan pou Ayiti anpil. Li enpòtan paske depi m antre ann Ayiti, m kapab di w ke gòlmann se youn nan atakan ki le pli kritike. M ta swete ke gòl sa li vin yon bi liberatè pou gòlmann e definitivman seleksyon an pral benefisye de sèt liberasyon. M panse sa tou, gòlmann a été vertement critiqué, petèt de fason egzajere. Misye pran revanch li la, li make yon gòl enpòtan pou ekip lan. Atansyon, il n'y a pas hors-jeu. Ernso Lorenz fè tèt lan. Crisponor pa reyisi evite aryè a jwe balon an. Balon an sòti an touch. La touch pou lekip nasyonal. La touch pou lekip nasyonal a goch avèk Crisponor Thélusma. Crisponor Thélusma genyen Carlo Marcelin bò kote l. Li fè touch la an avan de preferans. Yo fè flay la. La déviation de la poitrine. En avant pour Roosevelt, pour Goldman Pierre. Goldman konsève. La passe en retrait pour Crisponor. Crisponor, Carlo Marcelin. Carlo Marcelin et Joseph Théodore. Attention, li bon. Roosevelt Désir. Roosevelt Désir. Attention, Gabriel Michel. Oui, attention, le centre. La reprise. Dégagement de la défense de l'équipe grenadienne. Le dégagement à nouveau. Gabriel Michel saute de la tête. Dégagement de la défense. Attention, la balle est jouée par Carlo Marcelin. Attention, balle pour Ernso Lawrence. Ernso Lawrence, Wilson Chevalier, twazyèm gòl, non, wi, chapo a, non, le dégagement, la balle maintenant pour Goldman. Goldman mete de pye a, mete de pye a, domaj, balon pase tèt kan, wi, il reprend confiance effectivement, et le public qui chante, le public qui chante. Mwen t ap mande pou piblik la manifeste, kounye a m pè pou gradyen an pa tonbe avè m la. La balle est jouée par l'équipe grenadienne avec Ben. Ben pèdi balon an. Balon an sòti an touch. Et c'est donc l'équipe haïtienne qui va procéder à la reprise du jeu sur remise en touche avec Eric Joseph Théodore. Théodore, Théodore konsève, Théodore konsève, li fè yon long balle. Personne pour jouer la balle. Attention, et la balle est jouée par Carlo Marcelin ki pèdi duel la. Dégagement de Eric Joseph Théodore. Et en avant, et Modeste, oh, Andrew Monroe, oblije mete balon an an touch. La touche en faveur de l'équipe nationale. Crispin Thélusma pral fè touch. Crispin fè touch la pou Carlo Marcelin. Carlo Marcelin, wi, Gabriel Michel, non. Mauvaise passe de Carlo Marcelin. Et la balle est jouée par Jason. Jason François avec maintenant Ben. Ben en avant. Toklo, Toklo, fè pas la, fè pas la, fè pas la, fè pas la, tonton! Non, kounye a sòti a, mete l touch, mete l touch. Wi, voilà, la touche en faveur de l'équipe grenadienne. Et la touche pour l'équipe grenadienne sur la droite de l'attaque grenadienne, évidemment sur notre gauche. Et kote Thélusma avèk Chevalier an, avèk donk Andrew Monroe ki pral fè. Danje pou lekip ayisyèn. Danje. Balon Madès. Et touche pour l'équipe grenadienne avec Ricky Charles. Ricky Charles fè pas la an avan pou Ron Joseph. Attention, Carlo Marcelin kraze avèk Wilson Chevalier. La déviation pour Isaac Chauvet. Isaac Chauvet pou l ap drible l menm. Se pou drible l. Se pou drible l. Touche en faveur de l'équipe haïtienne. Gabriel Michel pa rive pase. Et la touche de la droite vers la gauche avec Roosevelt Désir et pour Chevalier, Désir en retrait pour Marcelin. Marcelin, wè, et Eric. Eric à gauche, wi, Crispo Nord, pale, li fè pas an avan, il n'y a pas hors-jeu, le dégagement de la tête de Modeste, et balle pour Eric Joseph Théodore. Li kite grenadye an jwe balon an. Marcelin degaje. Atansyon, Goldman, la déviation. Isaac Chauvet pral rive. Isaac rive. Li fè pas la an retrè. Byen jwe. Le centre. Le centre san rete, Crispo Nord. Yo plede di w sa. Yo plede di w sa, Crispo Nord. E nan a lantrènman, yo plede di Crispo Nord sa. Santre san rete. E li pa fè sant lan san rete an. E nan kontwòl la, e grenadyen yo gentan rive. E kont lan mete balon an an kònè. Dégagement au 5 mètres 50. Le portier grenadien qui s'apprête à dégager. Gabriel Michel fè fot la anlè. Kapitèn nan degaje. Chris Volonté Lusma byen jwe. Li jwe avèk Isaac Chauvet. Isaac atè. Isaac atè. Li jwe sou Chris Monor. Chris Monor. E Isaac te kapab jwe nan mitan teren an avan ke l te ale sou Chris Monor la. Fòk nou mwen enpasyan. E la balle pou Jason. E Gabriel Michel te o markaj. Carlo Marcelin, byen jwe. Il ratisse un nombre incalculable de balles. La passe pour Gabriel Michel ki pral avanse. Atansyon, l ap avanse toujou. La passe pour Isaac Chauvet, byen jwe. Kalme jwèt la. Vwala, il faut faire ça aussi. La balle pour Eric Joseph Théodore. Ekip la kase. La balle pour Eric Joseph, Wilson, bon, Roussel Désir ki fè 1, 2, 1, alò ke Gabriel Michel te kapab konsève balon an. 1, 2 a pa t nesesè la. Li te ka konsève. Li fè l, c'est dommage. Et la balle sera jouée au 5 mètres 50. Il reste 2 minutes à jouer avec Goldman Pierre qui fait un travail de sape au niveau de l'attaque haïtienne ki anpeche yo fè degajman yo, ki anpeche yo sòti avèk mentnan Patrick Modeste ki ouvè a dwat, a goch li, li fè fant janm nan sou Lawrence, abit la bay, se on abit ameriken, abit la bay kou fran an favè de lekip grenadyèn. Fòk nou pa pran gòl nan match la. Fò nou pa bliye si match la fini 2 a 1 pa egzanp e ke yo ta bat nou a Grenad Sen Jòj 1 a 0, yo kalifye sou nou. Gòl a leksteryè konte doub. Ricky Charles pral balanse balon an pou lekip grenadyèn. Le 16 petit est sur sa ligne. Kote gòlmann, fò gòlmann, gòlmann pa bezwen nan mi an, balon ap pase kanmenm. Se nan 16 mèt la pou gòlmann ye. Gòlmann se sèl moun 1 mèt 85 ke nou genyen la. Gòlmann se nan 16 mèt la pou l t ale. Se domaj yo pa ka tande mwen. Se gòlmann pou ki retounen nan 16 mèt lan. Se gòlmann pou ki retounen nan 16 mèt la, pou ki fè defans tèt lan, defans ayeryèn yo. Ricky Charles pral balanse. Mwen manke moun wo, m manke moun wo. Degajman de Saint-Ilus an touch. Très bien joué par Gaby Saint-Ilus. La balle est haïtienne. E mitan an fini. Vwala, se fè 2 a 0 an favè de lekip nasyonal. La deuxième mi-temps du match, la passe à gauche avec Tariq Walker. Balon an sòti an touch. Èske Tariq Walker pral jwe ailier gauche kareman sou Roosevelt Désir? Ernso Lawrence reyisi e degaje e la bal a goch pou Chris. E balon an konsève avèk Tariq Walker. Tariq Walker fè pas la dans l'angle mort. M pa t bezwen w fè antisipasyon an la. Sant, balon Manès. La balle à gauche pour Chris Monor Thélusma. Chris Monor en avant pour Wilson Chevalier. Il y a faute, abit la. Wi, Wilson rele pou sa menm. E, trè byen. Kou fran an favè de lekip nasyonal. Monor Thélusma sur le coup franc. Li pral balanse l devan pou Wilson Chevalier ki byen bare balon, bare advèsè la. Atansyon, se pye dwat Chris Monor e se yon balon ki te gen anpil efè. Gabriel Michel pa reyisi mete do pye a jan l ta vle fè l la. Gen yon chanjman nan ekip grenadyèn nan. Gen Andrew rantre nan plas Ben. Kou fran kont Ayiti. Modeste Marcelin rate balon an, li pa t gentan rive. Tir tèt kan. Mèsi Letènèl. Remise en jeu au 5 mètres 50. Dégagement en tête de la tête en touche de Roosevelt Désir. Saint-Ilus dégagé en avant. Et le coup de tête de Franklin Baptiste en touche. La passe pour Gabriel Michel, la position idéale li an. Attention, la passe dans le trou pour Wilson Chevalier. Wilson en retrait. Et intervention de l'équipe grenadienne. Ballon en sortie à gauche. Et dribble sous, tentative de dribble sou Roosevelt Désir de Tariq Walker. Roosevelt Désir pressuré, masse musculaire li ap ede l. Abit la ba yo faute, abit la pa ballon cadeau effectivement dans match là. Et le coup franc en faveur de l'équipe grenadienne. Premier changement tactique ki fèt la, nou wè Tariq Walker sòti pratikman kòm ailier gauche. Roosevelt Désir ap make li, se sa kapab jennen nou nan dispozitif taktik nou an, paske nòmalman o depa, lòske aryè dèl nou yo gen balon an, yo pa sipoze genyen moun sou yo. E nou wè tou Patrick Modeste, ki nimewo, Anthony Modeste, nimewo 11 lan, nou wè ke li gentan an prensip sou Crispo Thélusma. De sorte ke nou kapab kwè ke mesye Grenad yo, ban de touch Grenad la, wè kisa ekip ayisyèn nan ap fè, yo transfòme ekip yo a nan yon 4-3-3. Byen jwe, Gaby Saint-Ilus. La balle, oui, il y avait hors-jeu, il y avait hors-jeu, Isaac hors-jeu. Hors-jeu en faveur de l'équipe grenadienne. La balle en avant, la tentative de déviation. Carlo Marcelin arive fè tèt lan. Attention, li pèdi duel la devan Andrew. Dégagement de Eric Joseph Théodore. La déviation de Isaac qui réussit deux, trois belles déviations comme ça de la tête. Et li rate bal sa. Et passe à droite sur Anthony Modeste ki byen mouri balon ni. Chris, nan duel avèk Chris Monor. Li bon sou Chris Monor. Li centré. Attention, reprise. Ballon an pase tèt kan. Remise en jeu au 5 mètres 50. Modifikasyon an klè nan ekip Grenad lan. Y ap jwe yon 4-3-3 kounye a nan dezyèm mitan an. E mitan teren yo a, an prensip, ta dwe, atansyon, danje, le tir, balon pase akote. Wè, y ap jwe an 4-3-3 aktyèlman. Bay yon gòl. Wè. Non, misye pa bon nan degajman. Tout sa w kite misye ap degaje. Le dégagement de Lecesse Petit, li pa byen reyisi li. Le Tariq Walker mete balon an an touch. Goldman Pierre fè pas la sou Gabriel Michel. Atansyon, danje pou Grenad. Non! E on twò lon kontwòl e la bal pou Goldman. Kont lan favorab a Goldman. Roosevelt Désir. Roosevelt an avan. Isaac pral sou balon an. Gòlkipè a gentan rive. 2 a 0 an favè de lekip nasyonal. Nou jwe la sizyèm minit de je. Carlo Marcelin pèd e pa gentan rive nan pressing nan. Atansyon, danje pou lekip nasyonal. Avèk Eric Joseph Théodore. Atansyon, Juan Joseph sou balon an. E, oh la la, kou fran pa t nesesè. E Eric fè fot, abit la bay kou fran kont lekip nasyonal. Le coup franc sera tiré de la droite vers la gauche. Ricky Charles fè l avèk pye dwat li. Dégagement de la tête de Toklo Saint-Île, de Goldman Pierre. Ballon pour Isaac Chauvet. Et 2 contre 3. E balon an sòti an touch. Se nòmal sa l fè an. Te manke moun. La touche pour l'équipe nationale d'Haïti avec Gabriel Michel pour Saint-Ilus en avant. Le dégagement de la tête de la défense grenadienne. Eric Joseph Théodore, bien joué. E kalme jwèt la, pa enpasyan, wi. E fè pas la an retrè, fè pas la an retrè, an retrè. Nou prese. Poukisa? Sa yo pè an? Ekip la pè twòp. Yo pa genyen konfyans ase. Se evidan, se evidan ke antisipasyon de Crispo Normel pa arive konsève balon an. Li pa antre sou teren an, l ap refè li. Gen Andrew fè touch lan le long de la ligne avèk Ernso Lorenz ki fè tèt lan e Modeste, Modeste ki fann teren an, make pa Carlo Marcelin, li fè pas la pou frè li petèt, antouka lòt Modeste lan, déviation de la tête et la balle pour Goldman Pierre ki te retounen, Goldman fè chapo a et il conserve sa balle. Goldman li fè yon long bal an avan pou Isaac Chauvet, atansyon Isaac kapab bon, Isaac kapab bon. Non, aryè a degaje. Roosevelt Désir pral santre. Roosevelt santre. Dezyèm poto a, balon Manès. Eric Net, Eric Net, Eric Net. Eric mete l an touch avèk semèl li e sa ta prèske yon kou fran la. Antouka se yon touch an favè de l'équipe grenadienne. 2 à 0 en faveur d'Haïti. Ce n'est pas encore le score idéal. Il en faudrait 3. La touche sera assurée par Gen Andrew ki antre nan plas Ben nan. Longue touche à la Trinidadienne. Nou sonje mizè ke nou te pase nan balon sa yo an 1973 kont Trinidad avèk Phillips. Le dégagement de Wilson Chevalier. Defans Grenad la jwe balon an. Crispo Nord sou Eric Théodore. Atè, atè, Crispo Nord, wi, la pas pou ki, li drible, e la pas pou Théodore. Théodore konsève, se sa k pou jwe, se sa k pou jwe. La pas an avan pou Goldman, e aryè a pa kite balon an pase. Roosevelt Désir ki te la l touch, byen jwe. Se donk Franklin Baptiste ki te degaje balon an an touch. Wi, e Goldman o duel. Wi, men kote l, men kote l enpòtan an. Men konsève l toujou Goldman. Ou fè sant la twò bonè Goldman. Ou fè sant la twò bonè. Ou te gen teren devan w pitit gason m. La balle est dégagée par l'équipe grenadienne. Bal la, atansyon, bal pou Crisponor Thélusma. Mete balon atè Crisponor. Mete balon atè. La déviation de Isaac Chauvet. Wilson Chevalier. Wilson Chevalier. Wilson Chevalier. Wi, li konsève l. Crisponor Thélusma sou Carlo Marcelin. Sou Carlo Marcelin. Li pa janm gade aks teren an. Li pa janm gade aks teren an. Balon ap sòti, la touche pou lekip nasyonal. La touche pou lekip nasyonal. Mwen kwè ke fò ekip la ap pran konfyans devan yon ekip ki osi frus teknikman ke ekip Grenad lan. Nou gen enterè jwe balon yo paske anfèt mwen remake menm ke nou gen meyè kondisyon fizik ke yo. La déviation de la tête de Tigana. Attention, le duel aile de pigeon de Isaac Chauvet. Et la balle est jouée par Jason pour l'équipe grenadienne. Balle jouée par Enzo Lawrence. Tigana nan 3 pou Goldman Pierre. Goldman pa gentan rive. Isaac rate balon an. E twazyèm gòl la ta dwe rive. Et la balle sera jouée sur une remise de touche à partir de l'intervention de la défense grenadienne. La balle pour Gabriel Michel. Gabriel Michel, li fè pas la an retrè e pou Roosevelt Désir ki drible. Roosevelt, atansyon, Chevalier santre. Gòl! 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 Twazyèm gòl! Men bagay, Goldman Pierre! Goldman Pierre sur un centre acrobatique de Wilson Chevalier. Goldman Pierre a exécuté le portier de Grenade. Et voilà, l'équipe haïtienne mène par 3 buts à 0. Julio Miti. Bon, nou kapab di Pepe, tout est presque fait. Men youn nan bagay ki enpòtan, pandan talè a n ap di ke jwè yo yon ti jan enpasyan, nou menm nou enpasyan tou. Men yon bagay ki enpòtan pou nou konprann, se ke ekip la li vin jwe, ou pral chanje sistèm li, li vin jwe 4-3-3 paske li jete l nèt nan batay ofansiv la. Paske li bezwen omwen fè yon gòl pou l al tann ou lakay li. Kounye a Ayiti li menm li vin obsève pou l kapab kontrekare ce nouveau système offensif. Vwala, atansyon, Tony Modeste ki se yon bon ailier droit et le dégagement de Roosevelt Désir. Goldman pa reyisi jwe balon an. C'est une très belle revanche de Goldman Pierre, deux fois buteur. Pòtè a pa gon sèl pitit. Le fly de Eric Joseph Théodore. Donk, nou wè sa. Pòtè a pa gon sèl pitit. Goldman Pierre réalise deux goals alors qu'il a été vraiment exagérément critiqué. On n'avait pas compris son jeu. La balle pour la poitrine de Isaac Chauvet. Isaac en retrait. Carlo Marcelin, oui, en retrait pour Ernso Lorenz. Ernso Lorenz, Antoine Saint-Ilus. Saint-Ilus à gauche sur Crispin Thélusma. En retrait encore, en retrait encore, en retrait encore. Oui, Antoine Saint-Ilus à droite. Carlo Marcelin, bò la. Pas de facilité, s'il vous plaît. Pas de facilité, s'il vous plaît. Et Crispin reprend ballon en poitrine de chapeau à, chapeau à. En retrait sur son portier. Contrôler ballon avant. Contrôler l'avant. Li degaje le 16 petit. 3 à 0. Le score idéal. Si l rete konsa l bon. M pa bezwen pitit sanble a papa. Li deja sanble a papa pratikman. Attention, la balle pour Anthony Modeste, li sòti. Le terrain est très rapide. Et la balle sera jouée au 5 mètres 50. Et Toto Calixte fè tout ban lan ap chofe la. Tout kat jwè de chan li yo ap chofe. E li gen dwa a 3 chanjman. Ti Rosemond, Ricardo Champagne, Wilfried Montilas et Eddy César. Eddy César, Wilfried Montilas, Rosemond Pierre et Ricardo Champagne. La tentative de déviation de Roosevelt Désir. Attention, Mwen si ke pral gon manifestasyon de jwa deyò a si ekip nasyonal la konsève skò sa a. Atansyon, balon pou Jason. Jason, le tacle de Enzo Lorentz ki arive konsève balon an. Roosevelt Désir, Roosevelt Désir en avant, la déviation de Goldman Pierre qui ne réussit pas. Attention, Goldman, non, la balle de Carlo Marcelin, balle pour Gabriel Michel, Goldman Pierre, le contre est défavorable. Attention. Et le corner sera tiré de la gauche vers la droite avec Isaac Chauvet et Christophe Thelusma. Carlo Marcelin, li pral mete do pye a. Non, l fè pas la. Li abitye fè l. Atansyon, Isaac fè pas la, byen jwe. Pwatrin gòl. Pwatrin gòl toujou. Dégagement de la défense. Ernso Lorentz, malgré une blessure insistante au genou, toujours présent dans l'équipe haïtienne. L'équipe haïtienne mène par 3 buts à 0. Bien joué. Première entrée en Coupe du Monde. Bon boule. La balle pour Gabriel Michel. La déviation. Roosevelt Désir. Bien joué. Roosevelt centré. Teren an pa obeyisan, fò n konn sa tou. Et la balle pour Modeste. Et Patrick Modeste. Et balle jouée par Enzo. Enzo Lorentz. Pa kase li dabò jeu. Pa gen hors-jeu. Isaac. Gòl! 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 Otogòl! Otogòl! Katriyèm gòl! Otogòl! Otogòl de Patrick Modeste. 4 à 0. Alors là, nous gagnons le match. Andrew Monroe fè otogòl la. Voilà donc l'équipe nationale qui gagne son match, qui obtient sa qualification. Bon, koute, nèg yo kòmanse trè byen, kòmanse trè byen jwe nan dezyèm demi. Yo tounen an, chanje an 4-4-2, an 4-4-3. Men m kwè ekip ayisyèn nan repran kote l te kòmanse a. E aktyèlman, Isaac Chauvet montre se youn nan gwo atakan ayisyen genyen. E Godman Pierre, mon Godman Pierre, je l'aime ce bonhomme-là. Voilà, 4 à 0. Nou gen dwa pèdi 3 a 0 jiskaprezan. Nan match retour la, nou gen dwa pèdi 3 a 0. Paske a 4 gòl, vrèman, nòmalman, l'équipe haïtienne a sa qualification en poche avec 4 à 0 face à une équipe aussi faible techniquement, mais extrêmement dangereuse du point de vue physique. La passe de Wilson Chevalier, Goldman Pierre, li eseye fè pas la pou Crispin Thélusma. Balle perdue, la passe en avant. Attention, oui, balle pour Enzo Lorentz. Enzo Lorentz, la déviation de Carlo Marcelin. Carlo Marcelin à nouveau de la tête. Le dégagement en avant de Antoine Saint-Ilus. Chris Monroe ap gentan jwe li. Wi, l ap gentan jwe l. L ap gentan jwe li. Drible l, drible l, drible l, drible l anndan. Drible l anndan. Drible l anndan. L al fè lè a pito. Wi, l ap tann ke l al chèche kònè lan. La touche, li jwenn touch lan. Chris Ponor pral fè touch lan pou ekip ayisyèn nan. Nous jouons la 19e minute de jeu de cette deuxième mi-temps. Le centre de Chris Monor. Attention, déviation de la tête. Attention, pa gen hors-jeu. Gòl! Senkyèm gòl! Senkyèm gòl! Isaac Chauvet. Isaac Chauvet sur la déviation de Goldman Pierre. Sur la déviation de Goldman Pierre, Isaac Chauvet qui marque du même coup son 11e but pour la sélection nationale d'Haïti depuis qu'il a commencé sa carrière internationale. Et 5 à 0. Décidément, nou afè nou regle. Toto Calix aux anges sou ban. Ça fait donc 5 goals. Les deux attaquants ont marqué. Et Isaac Chauvet, un but. Goldman Pierre, deux buts. Wilson Chevalier, un but. Et un autogol. Et c'est Andrew ki te fè l. Attention, la balle de Modeste qui dribble vers l'intérieur. Fò nou pa pran gòl. Fòk nou pa pran gòl. Fòk nou pa pran gòl. Modeste, attention, la balle pour l'équipe grenadienne. Intervention de, wi, misye bay yon kout pwen. Y ap ekspilse l nan match la. L ap ekspilse l nan match la. Anthony Modeste. Y ap ekspilse l nan match la nòmal. Sa abit la fè la? Apa abit la pa bay misye kat wouj la? Libero a, Eric Joseph Théodore pran chòk lan. Anthony Modeste, lelye dwa. Abit la pa bay yon karton jaune menm. Et l'arbitre a vu le geste. La Croix-Rouge haïtienne k ap monte sou teren an pou swanye, pou retire Eric Théodore avèk brancard la. Le 16 Petit au dégagement. Longue balle. La balle pour Carlo Marcelin. Attention, Carlo moins rayonnant en deuxième mi-temps qu'en première. Mais l'équipe marche bien. C'est ce qui importe. Puisque n ap mennen par 5 goals à 0. Danger pour l'équipe haïtienne. Danger pour l'équipe haïtienne. Il faut pas encaisser de but, même si nous menons par 5 à 0 et que nous voyons très difficilement cette équipe nous marquer six buts. Attention, même si c'est à Saint-Georges. Et la reprise, tèt kan, il n'y a plus de conviction dans cette équipe grenadienne. Il n'y a plus de conviction dans cette équipe grenadienne. Alors, Julio Midi, des commentaires. Bon, m panse gen yon bagay ki trè danjere k ap eseye fèt la, a mon avis, Pepe. Kote m jwenn jwè yo kounye a, yo santi ke yo gen yon aki, match la definitivman, bon, m pa menm bezwen di match la menm, yo pase premye tou la, m ta ka di. Men kounye a ou vin jwenn nèg yo, yo vin tounen yon ze. Kote nèg yo vin santi yo frajil, tout nèg ap panse a jedi fò m pati. Fò m jwe dezyèm match la, men skore a kounye a li pa enpòtan ankò. M panse li trè enpòtan paske si w ap gade sa k t ap fèt la, Ayiti gen dwa pran gòl la lan ti firiti sa k t ap fèt la la. Fò nèg yo konnen 5 a 0, sèt, nèg yo genyen match la, men li enpòtan pou nèg yo pa pran gòl epi pou nèg yo kapab konsève. Kòmanse wè ke talan an la, il suffit ke tout moun met tèt ansanm pou n al pi lwen, paske nou gon jèn ekip, si w gade jan nèg yo jwe la, mwen di ke li mank pa gran choz pou nou repran plas nou ankò. Se te Jean Claude Fonrose, misye se antrenè ekip Dyaspora ki te rantre, ki te jwe kont seleksyon ayisyèn nan dènyèman. La touche pour l'équipe grenadienne. Attention dans les 16 mètres. Et c'est Grenadyen ki jwe balon an. Donk, pas de problème à ce niveau-là. C'est une remise en jeu au 5 mètres 50. Et voilà le public capois qui entonne une chanson du Tropicana d'Haïti, de l'Océ. Li pase tèt kan. Goldman Pierre a pris sa revanche hors jeu. Il s'était bien préparé pour le match. Il ne s'est pas contenté de faire un travail de sape contre défense grenadienne nan. Li make 2 gòl. C'est une réponse claire et nette à toutes les critiques fort souvent méchantes contre lui ki te fèt aprè match, notamment kont ekip Diaspora a. Abit la estime ke Carlo Marcelin fè asansè lan e li bay kou fran kont ekip ayisyèn nan. Balon pou Patrick Modeste. Patrick Modeste degaje, Dégagement de la tête de Antoine Saintilus, homme de devoir par excellence. Carlo Marcelin chaje e yo fè fot la sou Carlo paske yo chaje l anlè. E se donk yon kou fran an favè de l'équipe nationale. Gabriel Michel e dans le trou, dans le dos des arrières grenadiens pour Roosevelt Désir. E balon an sòti puiske jwè Grenad la jwe balon an, Roosevelt kite l sòti, on remise en touche en faveur de l'équipe nationale. La touche de Roosevelt en retrait pour Ernso Lorenz. Ernso, Ernso pou Gabriel Michel, libre de tout marquage. Dans le trou pou Isaac, Isaac make, Isaac make, Isaac make. Non, Isaac pa gentan rive. Kònè e remise en jeu au 5 mètres 50. Remise en jeu au 5 mètres 50. Antoine Saintilus fè tèt lan avèk Jason pour, attention le tir de équipe grenadienne nan avèk Chris e balon an sòti an touch pour l'équipe nationale. Mwen kwè ke fò ekip nasyonal la ta jwe vrèman, nou pa jwe ase la, nou pa jwe. Fò nèg yo sonje ke fò yo pran eksperyans, fò yo pran abitid jwe byen. Chrisponard Thélusma en avant, Isaac Chauvet, bien joué. La passe de Gabriel Michel pour Roosevelt Désir, alors que Gabriel te dwe konsève balon an. Et maintenant, l'équipe grenadienne k ap eseye pase. Et Carlo Marcelin jwe balon an. La balle de Chrisponard. Marcelin, Marcelin pour Gabriel Michel Tigana. Gabriel Michel en position d'arrière droit, sa position idéale. Goldman Pierre fè apèl la. Goldman peze sou aryè a. Aryè a oblije voye balon an touch. Et la touche pour l'équipe nationale d'Haïti. 5 buts à 0. Nous jouons la 28e minute de jeu de cette première mi-temps. Je vous rappelle, c'est peut-être tardif, que ce match vous est apporté par les cubes Maggi avec Wilson Chevalier et ballon sorti en corner. Le corner pour l'équipe nationale d'Haïti, évidemment. Avec Cube Maggi, donc, 5-0 pour la sélection nationale d'Haïti et un sponsoring du groupe Bidjo par l'intermédiaire de Savon Lovely et le Colaritz, ki pèmèt donk seleksyon nasyonal la ap genyen 5 gòl a 0 la jiska prezan. Gòl! Isaac Chauvet! Gòl! Isaac Chauvet! E gòl! On déviation de Isaac Chauvet sur le corner de Chrisponard Thélusma. 6 goals à 0. 6 goals à 0, il faut le faire. Et Toto Calixte pral procéder à trois changements. 6 à 0. Isaac Chauvet make yon bèl déviation. L'équipe grenadienne totalement dépassée par les événements. De chanjman pral fèt la. Rosemond Pierre pral rantre, de même que Wilfried Montilas qui sortent. Ricardo Champagne aussi. Carlo Marcelin ap sòti. Gabriel Michel ap sòti tou. E Wilson Chevalier ap sòti. Rosemond Pierre, Ricardo Champagne e Wilfried Montilas. 30e minute de jeu. Trois changements. Montilas jwe balon an. Montilas à nouveau. Montilas à droite pou Rosemond Pierre. Rosemond konsève boul li. Ricardo pase nan do l la. Ricardo pase nan do l la. Li pa jwe avèk Ricardo. Li fè drib anndan. La passe pour Montilas. Montilas, Crismodor, Crismodor santre, le centre tire, men balon an te twò devan li e se donk balon an ale dans le décor, on remise en jeu au 5 mètres 50 ki pral fèt. Ricardo Champagne kite balon an pase. Saintilus sote, li pa rive jwenn balon an. Nèg la byen kouvri balon l. Abit la bay koufran kont nou. E koufran dans les 35 mètres. Koufran dans les 35 mètres. Le 16 Petit au but. E Goldman Pierre retounen pou li fè mur lan. Rosemond pa ta gen dwa vin nan mi an. Rosemond se sèlman 1 mèt 65. Rosemond twò ba pou l vin nan mi an. Chris pral fè li. L al nan kan an. E le 16 san pwoblèm kapte balon an. Roosevelt Désir. Il y a coup franc en faveur de l'équipe nationale. Et la balle pour Eric Joseph Théodore. La balle de Roosevelt, pardon, et Ernst Lawrence à partir de la passe de Rosemond Pierre. Bien joué, Roosevelt Désir, se sa yo mande w fè. Vwala, al mete do pye a, al mete do pye a. Li mete do pye a, men do pye a pa bon. Montilas, Wilfried Montilas, se youn nan zam favori li. Se youn nan gwo zam ke l genyen, Wilfried Montilas. Et la balle pour l'équipe grenadienne. Longue balle dans l'axe. Bal la manke e bat Ernst Lawrence. La tête de Wilfried Montilas pour Roosevelt Désir. Fè la passe à 10. Kenbe balon an fè 10 pas. Et Ernst Lawrence. Ernst Lawrence. Wi, Ricardo Champagne. Ricardo Champagne et Ernst Lawrence. Ernst Lawrence en avant sur Rosemond Pierre. Rosemond Pierre konsève boul lan. Rosemond, la balle pour Goldman Pierre. Goldman drible, li rate dribble lan. Intervention de Patrick Modeste. Et la passe en avant, la déviation avec l'autre Modeste lan. Et c'était Anthony ki te bay Patrick li. La balle en avant. Attention. Et pour l'équipe grenadienne. Attention. Et Crispo jwe balon an. Crispo Nord, la passe pour Montilas. Montilas konsève. Montilas en avant pour Crispo Nord Thélusma. Balle un peu trop profonde. Crispo Nord fente kontwòl la e aryè a pran nan fent lan. E se donk, kòm Crispo Nord pa gentan jwe balon an, se yon remise en touche. Pas Montilas la te twò long. Se yon remise en touche en faveur de l'équipe grenadienne. Goldman Pierre toujou prezan. Goldman an retrè pou Rosemond. Rosemond Pierre. Rosemond pa reyisi pas lan. Roosevelt Désir pa reyisi jwe balon an. Se ekip grenadyèn nan avèk Gen Andrew ki jwe balon an an retrè. Posibilite de pas a dwat. Li konsève boul lan. La balle de Patrick Modeste. Patrick Modeste jwe a dwat. Move kontwòl. E Crispo Nord deranje nan cheviy li. E nou fè tout 3 chanjman nou yo deja. E le centre. Et Antoine Saint-Ilus dégagé. Et la balle sort en touche. La touche pour l'équipe grenadienne. Crispo Nord atè, extrêmement fragile à la cheville. La balle pour Goldman Pierre qui fait une longue balle pour Isaac Chauvet ki mete balon an touch paske Crispo Nord pa t kapab, Crispo Nord te malad. E yo fè pas lan, yo fè touch lan pou lekip grenadièn. Montilas pa kite l pase. Montilas fè fot. Non, se grenadyen an ki fè fot. Nou kwè ke ekip ayisyèn nan finalman li manje tout grenn ki nan grenad la. Pa gen ankò. E po a nou pral fè tizàn avè l. 6 a 0 en faveur de l'équipe d'Haïti. Il fallait le faire. Ils l'ont fait. À la romaine. Voilà, 6-0 pour les Dominicains, 6-0 pour les Grenadiens. E Julio Midi fè konprann ke fò y ale la Romana al jwenn Dominiken yo a la Romane. Alò, 36e minute de jeu. Gen Andrew balanse balon an avan. Et la balle de Eric Théodore. Et Anso Lorenz. Anso Lorenz pa reyisi fè pas la byen. Et la balle sort en touche. Abit la bay fot kont Rosemont. Le coup franc de la gauche vers la droite. Ballon Manès. Non, li degaje li trè byen. Et le 16. Le dégagement de Roosevelt Désir après son contrôle de l'extérieur du pied droit. Le corner de la gauche vers la droite. Avec un droitier. L'équipe haïtienne mène par 6 buts à 0. Tout moun rate kout tèt lan. Balon an sòti nan limit teren an. Se donk yon remiz an jeu o 5 mèt 50. Remiz an jeu o 5 mèt 50. Goldman Pierre. Dominiken yo jwe, e Grenadyen yo jwe balon an. 39e minute de jeu. Et la balle pour les Grenadiens. Joseph et de la poitrine, très intelligent. Et Eric Théodore fè pas la an retrè pou gòlkipè a. Chris Monod voye balon an pi lwen lakay. L'équipe ne joue plus, l'équipe ne joue plus. Fò ekip la pli konstan, long bal an avan. La passe en retrait de Roosevelt Désir pour le 16 Petit. Le 16 Petit au dégagement sur Isaac Chauvet. La tentative de déviation de Isaac. Ballon sorti en touche. 6 gols à 0. Et la balle de Goldman Pierre. Goldman Pierre. Faute contre Haïti. Et voilà, encore une fois, se menm bagay ki te rive kont la République Dominicaine, kont ekip République Dominicaine nan. Ekip la ap lage, li lage, ekip la pa vle jwe ankò. Or, il faut vous habituer à jouer bien pendant 90 minutes. Lè w an difikilte, kisa w ap fè? E corner an favè, pardon, un coup franc en faveur de l'équipe grenadienne. Gòl. Voilà. Fò l te rive. Anthony Modeste, Patrick Modeste. Patrick Modeste reyisi kout tèt la. 6 a 1. 6 a 1. Pa t bezwen gen gòl. Le menm pwoblèm pou lekip ayisyèn. Menm pwoblèm ki te genyen fas a Repiblik Dominikèn nan, yo rekòmanse l ankò. On ne peut pas accepter ça. Goldman Pierre pou Isaac Chauvet. Isaac pou Ricardo Champagne. Ricardo Champagne, Roosevelt Désir. Roosevelt Désir, Gaby Saintilus. Gaby Saintilus, Ricardo Champagne. Mete balon atè. Balon pa dwe al anlè. Ricardo Champagne pèdi balon an. La balle de Modeste. Et ils avancent. Attention. Modeste à nouveau. Ricardo Champagne jwe balon an. Balon pou, ay, ay, ay. Non, nous ne pouvons pas accepter ça. Nous ne pouvons pas l'accepter. Goldman Pierre rate kontwòl la ankò. Alò, yo kounye a, yo gen twòp lajan, afè yo twò bon. Balon pou Ricardo Champagne. La passe à droite. Pas la un peu twò kout, men l reyisi kanmenm. E Roosevelt Désir pou Ricardo Champagne. E pas la pa bon. Ricardo pa ta kapab gentan jwe li. La balle est jouée par lòt Modeste lan, Anthony. E 2 kont 1. Misye oblije mete balon an an touch. La touche pour l'équipe haïtienne. 42e minute de jeu. Ballon pour Wilfried Montilas. Mete l atè vit. Montilas pour Champagne. Champagne centre avèk eksteryè pye dwat li. Non, faute semèl. Dégagement de tête de Saintilus avec un ballon pour Modeste, Patrick Modeste, sans doute le meilleur joueur de cette équipe grenadienne. Chrisponor Thélusma te byen li pas lan. Chrisponor pouse balon an avan pou Ricardo Champagne. Ricardo Champagne, Ernso Lawrence. Ernso Lawrence pour Isaac Chauvet, eksteryè pye dwat. Excellente passe pour Rosemond Pierre. Rosemond Pierre, bon tan li, li drible misye la lontan. Li bon sou li. Li fè sant lan. Gòl, gòl. Gòl, non. Isaac pa fè gòl lan avèk yon trè bòn akselerasyon de Rosemond Pierre. E an 2 fwa, Isaac te gen posibilite pou l te fè 13èm gòl li nan seleksyon nasyonal lan. Balon an pase tèt kan, toujou 6 a 1 en faveur de l'équipe nationale, 43e minute de jeu. Ernso Lawrence fè kout tèt lan e la bal pou Chrisponor Thélusma. Kote w pral la Chrisponor? Kote w pral la? Jezi! Bon sa pou m di ankò? La bal an avan e se ekip Grenad la k jwe balon an avèk milye dwa li. Atansyon, li konsève l, li fè pas lan avèk Modeste. Modeste konsève boul lan. E se te Jason ki te fè pas lan. Modeste konsève, bon jwè foutbòl, li ka jwe li menm. La passe à gauche dans l'axe. Intervention de Eric Théodore. Misye voye balon an ba nou. Merci beaucoup pour le cadeau. Menm si nou pa nan mwa desanm. 5 mètres 50. Remise en jeu 5 mètres 50. Avec le 16 petit. 45e minute de jeu, match fini. Abit ameriken an. Steve Olsen ki gen yon non eskandinav avèk yon prenon nò-ameriken evidaman. Steve Olsen mete fen a match lan 6 a 1. Nou pran yon gòl, nou te estime ke ekip la te twò fèb pou l te ba nou gòl, men antandon nou, sa pa pi mal ke sa, 6 gòl a 1, se pa tou lè jou ke sa fèt, e trè bèl viktwa de l'équipe nationale. Ce qu'on doit retenir, c'est que ekip lan ranpli kontra li, li pral jwe nòmalman nan dezyèm tou.